Nou ye, nou salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. M ankouraje w pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Si w potko renmen paj la, pa neglije fè sa. Videyo sa m fè l maten an nan ki bi e ki nan ki objektif tou. M gade yon pakèt ayisyen k ap joure e pou pòs ke m te fè, m di ke Mesye Jean Bertrand Aristide kòm yon moun ki te prezidan 2 fwa nan peyi Dayiti e ki nan yon difikilte ki pa ka respire, men ki oblije lèse peyi a pou l al pran swen nan peyi etranje. Oke? Tout moun wè l e tout moun wè e tout moun gade, yo wè videyo yo e yo wè kisa k ap pase. E pou m ale pi lwen, pou m di nou, èske ou menm ki pa gen mwayen, ki pa ka respire nan moman sa a, ki pa gen, ki pa yon ofisyèl, èske gen posiblite ou menm tou pou kite peyi Dayiti si w pa t gen kòb, pou ale nan yon peyi etranje pou al pran swen? Jamè, ou pa kapab. Èske lopital jeneral pa t ka gen materyèl sa yo? Èske lopital ke Leta genyen nan peyi a, ki pou popilasyon, pou bay pèp ayisyen an swen, èske materyèl enpòtan yo pa gen posiblite pou Leta te mete yo? Èske yon moun ki rive prezidan 2 fwa nan yon peyi, m konnen li pa acheve avèk manda l yo, se vre, men se yon ansyen prezidan. Nou gade kisa k te rive yon senatè an fonksyon, kote li menm li te gen yon kriz ki te pran l, se te kouri imedyatman leve l pote l nan peyi etranje pou l al pran swen. Se nou menm rès moun yo ki pa ka al pran swen nan peyi etranje a, kisa yo di nou? Kisa yo di pou nou fè? Yon nèg, pèp vote w pou vin sèvi l, epi olye w vin sèvi pèp, ou vin sèvi tèt ou, ou vin sèvi fanmi w, ou vin sèvi zanmi w, fè l pi bèl. Prezidan Jovenel ki la aktyèlman, ki viv mouvman sa yo, ki viv moman sa yo, m panse li lè li tan pou nou ta panse. Panse etanke prezidan, ou menm ki gen pou vin prezidan peyi Dayiti, panse, èske peyi kote moun nan al pran swen pa yon peyi menm jan avèk peyi Dayiti li? Èske doktè k genyen nan lòt peyi yo, ki jwenn materyèl pou yo travay yo, èske se pa, èske yo gen prezidan, yo gen minis, yo gen tout moun ke nou fòme nou menm tou, nou fòme leta pa nou an, nou ba yo tout menm non ke peyi sa yo yo genyen, men gen yon stabilite ke lè pèp la malad, ke yo jwenn swen lakay yo. Lè gen yon otorite k malad, li jwenn swen lakay li. M wè gen moun k ap pale, k ap fè wont sèvi kòlè, k ap di ke Maradona te malad, li t al pran swen Kiba. Se li k te vle. Lè w ap gade pa bò isit, nenpòt brezilyen ki ap ou gade ki se yon foutbolè, kèlkeswa operasyon, kèlkeswa depi l fraktire, se opere pou l opere, li retounen lakay li vin pran swen. Lè yon depite malad, li rete lakay li, li pran swen. Yo, èske se pa peyi y ap fè? Èske se pa moun yo ye menm jan ansanm avè nou? Se moun yo ye menm jan ansanm avè nou. Yo panse, men nou menm, nou toujou kite patizanri pote n ale, nou toujou kite sa k rele fanatism li pote nou ale. Nou pasyone de moun k ap fè nou mal, nou pasyone de moun ki mache sou fyète nou, nou pasyone de moun ki kraze rèv nou, nou pasyone de moun ki kraze avni nou, gache avni nou etanke jèn, epi pou n ap fè wont sèvi kòlè, yon nèg rive prezidan 2 fwa, pou kite peyi w, pou wè se nan peyi moun ke pou al pran swen, epi nou se yon pakèt ayisyen san kolòn vètebral, ap felisite, ap di wi, li se tou nòmal pou l al pran swen nan peyi. Èske materyèl sa pa t ka genyen an Ayiti? Medsen pa nou e pa moun yo ye tou? Se doktè yo menm jan avèk lòt doktè yo. Men yo pa gen materyèl pou yo travay, pou yo bay swen ke yo ta dwe bay la. M pa kritike okenn medsen ke gen nan peyi. Yo tout se moun ki, se son des pwofesyonèl ki ale, ki etidye, ki aprann, e ki la pou sèvi peyi yo, pou sèvi pèp yo, sèvi sosyete yo. Men, akoz de yon seri de politisyen san kolòn vètebral, yon seri de politisyen cheni ke nou gen nan peyi a, ki pa gen karaktè, ki pa moun ki ap dirije nou, mete Ayisyen nan sitiyasyon difisil, mete pèp la nan sitiyasyon difisil, menm sekirite ke yo pa ka ban nou, menm sekirite yo pa ka ban nou etanke otorite. Menm sekirite ke yo dwe nou, yo pa ka ban nou l. Men jounen jodi a la pou n ap fè wont sèvi kòlè, pou n ap vin pale de Jean Bertrand Aristide ki prezidan 2 fwa, Jovenel Moïse ki kòm prezidan nan yon peyi, ensekirite ap vale tèren, pa ka fè anyen. Pou w ap pale m de nèg sa yo ki gagote kòb peyi a, jounen jodi a pou n ap fè wont sèvi kòlè. Ebyen m ankouraje chak grenn moun ki pral gade videyo sa a, panse avèk nou menm si nou pa nou ta gen pwoblèm respiratwa lakay nou, ki pa gen mwayen pou al Sendomeng, ki pa gen mwayen pou al Kiba, imajine ki sa k pral rive. Se mouri w ap mouri. Enben, nou dwe kanpe pou nou defann dwa nou, kanpe pou nou defann dwa nou antanke sitwayen, paske mesye dam sa yo ki nan Leta a, yo dwe nou sa. Se pa kòmsi se yon obligasyon menm, yo dwe pou mete yon estrikti nan peyi a pou moun viv tankou moun. Ebyen, m ankouraje chak grenn moun ki pral gade videyo sa a, pataje l pou yon lòt moun ka wè l. Ebyen, n ap kontre nan yon pwochèn videyo.